Bonjour, bonsoir mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an. Mwen espere ke ou byen, ke fanmi ou e aktivite ou anfòm. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki toujou anba videyo m yo chak lè m poste. Mèsi a ou menm ki pran tan w pou abòne. Ke Bondye kontinye beni w ansanm avèk tout fanmi w e ke l gide nou nan chak desizyon n ap pran. Vrèman, vrèman, mèsi. Jodi a mwen pote yon lòt bèl ti videyo pou nou ankò. Nou wè tit lan deja, li rele Que faire? Li gwo, li long, kisa pou m fè? Mwen chwazi fè ti videyo sa jodi an, se paske mwen gen yon ti zanmi m ki ekri m sou WhatsApp ki di m, Neif, mwen gen pwoblèm, e m ta renmen pou ta fè yon videyo sou pwoblèm mwen genyen an. M di ti zanmi an, kisa w genyen kòkòt, pale avè m, ou mèt alèz avè m. Li di m, mwen gen yon mennaj, m gen 1 an avèk li, chak lè m ale nan relasyon avèk li, li fè m mal. Bannann nan gwo, bannann nan long, m pa konn kisa pou m fè. Ebyen jodi a, m te pran tan m pou m te fè yon ti videyo pou m ba l kèlke konsèy, pou m ba l repons. M ta swete ke li gad videyo sa. E anplis ankò, m ta swete nou menm gason nou pran nòt pou n konn kijan pou nou jere fi an, kijan pou nou pran fi an pou nou voye l nan setyèm syèl, se pa avèk sèl tèt nou pou nou panse. Ok? E m ap di l yon gran mèsi a li menm tou ki te pran tan l pou l te ekri m, ki pa t pè, ki te fè m konnen kisa ke li ap travèse. M vrèman apresye sa sista. Mèsi anpil. Kisa m ap di? Premye konsèy ke m ap bay se ke alèz avèk mennaj ou. E pa sèlman tankou mennaj pou nou viv, men tankou viv tankou de bon zanmi tou. Alèz avèk mennaj ou, fè l konnen kijan w santi w. Alewè l pa menm konnen ke ou nan doulè. Paske ou vle tèlman fè l plezi, ou pa fè l konnen ke w ap soufri. Ou pa ta sipoze fè sa, ou ta sipoze panse avèk tèt ou tou. Bagay la e konsa l ye. Jere m, m ap jere w. Fòk ou santi ke w dous tou. Pou w ka enjoy bagay la. Premye bagay la pou w fè, se di mennaj ou cheri, m pa t enjoy bagay la non. Ban mwen l yon lòt jan, chèche yon lòt fason pou mwen paske m pa t enjoy li ou menm lè sa a la chèche yon ti fason, l ap pran plis tan pou li karese w, pou li chouchoute w. Epi ou menm pou konn kisa, kisa k sèks lan. Ok, dezyèm bagay pou nou menm nou fè, se pou gason yo ke m pote l, se nou menm gason yo anvan ke nou fè sèks avèk fi an, e pou nou pran tan nou, gad fi an nan zye, nou ka kòmanse pa sa, bay fi an yon bèl je damou. Nou gen yon fason nou menm gason pou nou galan. E pa fi ki pou ta di nou ap fè sa, fè sa, men nou menm fòk nou konnen ke anvi an cho nan kò nou. Men fòk nou kenbe bagay la. Poko deplwaye l. Ou konprann? Fòk nou gade fi a nan zye, ba l yon zye damou. Ou konprann? Epi kòmanse apwoche fi an tou dousman. Pandan n ap gade l nan zye. Epi, lè n rive bò kot fi an, di fi an kisa ki nan kè nou pou li. Sensèman, di l kisa ke nou dezire, kijan nou renmen l, kijan nou ta swete fè tout vi nou avè l. Pandansetan, lè n ap pale tou dousman, n ap bo fi an, bo figi l, bo nen l, bo l sou fwon, bo zye l, bo bouch li, epi pase men w nan bò kou fi an, paske kou se yon bagay ki vrèman sansib. Pase men w bò kou fi an, bo fi an bò kou, epi di fi an je t'aime. Pase men w nan tete fi an, nan pwatrin li, pase lang ou nan ti zòrèy fi an. Fè fi an santi li menm ke l ap viv yon bagay tou. Apre sa, sa pou n fè, nou konnen ke fi an gen de ti wòch sa yo, de bout vyann sa yo, mezanmi. Pase men nou ladan, kòmanse pa, pandan w ap pase men w nan sa, bo tete sa, deboutonnen kòsaj li, si se yon kòsaj li genyen, oubyen retire mayo l, tou dousman, nou pa bezwen voup retire l byen vit, pran tan nou pou nou fè sa, epi lè nou fin fè sa, alèz avèk fi an pou nou mete fi an kouche, pase men nan kò fi an, byen karese fi an, sous, pandan w ap souse sa, kòmanse ap woule sa, byen dousman, fè fi an santi ke li ap fè yon bagay, fè fi an anvi viv bagay lan, fè fi an reve pou bagay sa pa ta janm fini. Epi lè w fin fè sa, pase lang ou nan tout kò fi an, rive jis anba. Pa bliye nou menm gason, nou gon sèl bagay, oh, m gen peni m, peni m ap fè tout bagay la pou mwen, depi m met peni m, fi a ap dous, tout bagay ap oke. Non, pa bliye ke fi an gen yon bagay ki nan mitan bouboun li, ki rele klitoris. M pa konn si m byen pwononse l byen. Antoulèka, pran tan nou avèk klitoris lan, jwe avèk li. Rete sou klitoris lan, dire sou li. Karese bòbòt fi an, pran tan nou karese bòbòt fi an. Woule klitoris lan, monte desann avèk lang nou. E pa mwen ki pou montre nou bagay sa yo. E pa mwen ki pou montre bagay sa yo. Epi tanzantan n ap fè sa, se pou n mande mennaj nou, cheri, èske w oke? Ou renmen sa m ap fè an? Li dous? E pa sèl tèt nou pou nou satisfè. Monte lang nou nan bagay lan, konprann, woule l tèt lan, mete yon dwèt anndan. Nou konn kijan pou nou fè bagay la. Se pa yon leson an sèks m vin bay la, m pa p fè yon klas bayoloji. Aprann jere fanm nou. Pandan nou anba a, n ap bay bagay lan, met yon men nan tete a, woule bagay lan. Twazyèm pwen ke m ap bay, se kite kò fi an envite w. Lè m di kite kò fi an envite w lan, pandan ke w ap fè tout demagoji sa yo, w ap fè fi an santi l nan setyèm syèl, w ap fè tout travay sa yo pou fi an, e pou n tande ki bri fi a ap fè, ki emosyon ke l ap fè. Eseye gade ki espresyon vizaj li ap fè pou konnen èske li enjoy li, pou konnen èske l renmen l. Paske gen de moun si l fè l mal, w ap wè l fè yon ti fèmen kwis li, epi pou l ap fè. Men si fi an renmen l, w ap wè fi an, you know, fi a pran cheve l, detire cheve l, peze tete l, tout bagay sa yo. Fòk nou konn tout bagay sa yo. Voye fi a monte. Ou konprann, pou l pa janm desann. Fè fi an vizite Mars, Neptune, tout planèt nèt. Anplis ankò, bat pou n fè fi an swente. Lè fi an swente, bòbòt fi an ouvri, konsa n ap gen plis chans pou n fè penetrasyon an, pou fi an pa santi okenn doulè. Ou kwè, ok, gen de fi ki yon ti jan difisil, ke pandan w ap fè sa, li ka di, menm si w ap karese l, woule tete a, pase men sou vant lan, manyen tout pati sansib lan, gen de fi ki pa renmen swente vit. Men ou menm pran tan w, dòmi nan bagay yo. Depi fi an jwenn plezi, ou menm w ap jwenn plezi tou. Lè fi an fin swente, pa bliye, pa enik antre peni an bwa di, enik pran swen nou, pran tan nou, antre bagay la byen dousman, pou fi an konnen ke, a, m gon nèg nan men m. A, fò m kenbe nèg sa. A, m poko janm jwenn yon bagay konsa. Ou konprann, fè fi an depale, ou cheri, ou chouchou. Gade, fè tout bagay ke n konnen. Nou gen zanmi gason, pale avèk zanmi gason nou. Zanmi ki p ap met afè nou deyò, zanmi ke nou konnen ki rele zanmi ki ap kenbe sekrè pou nou. Epi pou n fè sèvis lan mache. Fè fi sa respekte w. Fè fi sa konnen se ou menm ki gason nan, a bay fi an tout plezi l, tout bon bagay li. Anplis ankò, konsèy ke m ap pote pou fi tou ki konn yo gon mennaj ki gon gwo javo bagay, yon gwo kanntè bagay, se ke gen ti lwil yo fè pou sa. Gen ti lwil tankou lwil kokoye, coconut oil. Epi ou ka al ka doktè tou, ou pale avèk doktè a de sa, wè, jinekològ yo pale avè w de sa, li ka ba w yon ti jèl oubyen yon ti lwil pou chak lè ke w ap fè sa, si gason an gon, pou pase l nan vajen an, pou penetrasyon an ka fèt dou, pou pa santi okenn doulè pou enjoy bagay la pou ap. Anplis ankò, si ou pa vle fè sa, gen de moun ki konn pran krache pou pase nan bagay lan, konsa pou pa gen okenn doulè. So, nou ka tyeke, pale sa avèk doktè nou, pale sa avèk kèlke zanmi ki pi gen esperyans nan sa, paske mwen menm, m pa konn anyen. M pa konn anyen. Sa se, m Nan ti eksperyans mwen kanmenm, m fè yon ti pataje paske yon fanmi nou ye, e bon zanmi nou ye, si youn konn yon bagay fòk li pataje l. M santi m byen nan bagay lan, fò m di w sa m konnen, sa m konnen pou m fè w santi w byen. E ti baz nou ye, kòkòt nou ye, youn jere lòt, youn pase men pran lòt. So, pa bliye abòne avèk chanèl lan, voye zanmi w vin abòne avèk chanèl lan, pataje videyo. Yon bagay m pa janm mande nou pou n pataje videyo nou. Tanpri, pran tan w, pran pasyans, pataje videyo yo avèk zanmi sou WhatsApp, sou Instagram, sou Facebook. Pataje bèl videyo sa, bèl konsèy sa, paske gen de moun k ap soufri lè w wè y ale nan relasyon seksyèl. Gen de moun ki pa konnen kisa pou yo fè, doulè nan kò yo chak lè yo fin fè sèks, bagay la tèlman fè mal, yo pa ka menm fè twalèt de ba yo. Pa kenbe bèl videyo sa pou nou senpleman pataje l pou mwen souple, m renmen nou anpil avèk tout kè m e mwen konnen ke nou menm nou renmen m tou n ap panse avèk mwen. N ap wè nan lòt bèl ti videyo ankò. Je vous aime, du love pour vous mes amours. Bagay lan di li gwo epi tou eh bye.